Bonjou, bonswa, depandamman de lè w pral gade videyo sa, non pa m se Jean Claude Vivens pou yon lòt edisyon Prenez, apprenez, comprenez. Mwen sot fè pwovèb pou jounen an ki se malè pa gen klaksonn. Sa vin fè m panse m ban m fè yon ti esplikasyon sou mo klaksonn nan, yon mo ke nou itilize anpil an Ayiti, e pou m lese nou konnen kote mo sa a soti. Enben, klaksonn ke n ap itilize an, se yon konpayi Ozetazini ki la depi 1908, ki fè avètisè pou machin avèk bisiklèt. Donk, de nos jours, yo fè avètisè pou plizyè lòt bagay, tankou kamyon, eksetera. Men, konpayi sa la depi 1908, li fè avètisè sonò pou bisiklèt avèk machin o debi, depi ane 1908. Donk, e m ap lese w konnen, donk, non konpayi sa, se li menm Ayisyen itilize pou itilize avètisè sonò, tout moun ap di klaksonn. Se menm jan tou, an Ayiti, nou konnen, e le mo Kodak, Ayisyen itilize li pou lè l ap pale de kamera. Fè yon foto mwen a Kodak ou a. Ayisyen itilize tou, chiklèt, ki se non konpayi, men lè moun nan di w pou li itilize pou tout chewing gum. Kèlkeswa chewing gum l ap manje a, li di w, ban m yon chiklèt. E li itilize tou le mo Fab. Fab ki te yon konpayi Fab, ki se premye konpayi ki te antre an Ayiti avèk detèjan. Ou pa gen Fab? M bezwen lave rad mwen la, ou pa gen Fab? Fab la fini wi. Donk, ou wè, donk se tout sa se mo ke Ayisyen itilize. Menm jan avèk Cutex tou. E mwen renmen Cutex ou a, wi, sou zong ou an. Anben, se menm jan tou. Donk, se premye konpayi sa yo ki te antre an Ayiti avèk brand nan, avèk pwodui sa a. Epi Ayisyen tou itilize non konpayi an pou lè l ap pale de pwodui sa a. Se la menm choz pou klaksonn. Klaksonn, se yon konpayi amerikèn ki fè avètisè. Anben wi, Ayisyen tou itilize mo klaksonn nan. E apati de mo klaksonn nan tou, nou vin jwenn yon lòt bagay ki se yon vèb ke Ayisyen tou itilize, klaksonnen. Klaksonnen misye non, monchè. Non, pa klaksonnen m. M pa renmen lè moun klaksonnen m. Ok? Donk gen moun ki menm konsidere klaksonnen an kòm, klaksonn nan kòm yon ofans. Men m ap lese nou konnen, ok, yo pa t fè klaksonn pou Ayiti sèlman. Kèlkeswa peyi ou pase dan lemonn, ke w t al ann Almay, ke w t ale Aljeri, ke w t ale ann Izrayèl, Etazini, Lafrans, Kanada, w ap jwenn machin gen klaksonn. Yo pa t fè klaksonn, konpayi klaksonn pa t fè klaksonn pou Ayiti sèlman. Donk, lè yon moun klaksonnen w, se yon avètisman ke l ba ou, se yon warning ke l ba ou, se lese w konnen l bezwen atansyon w. Donk, se pa yon jouman ke klaksonn nan ye. Fò nou fè trè atansyon ke se pa pou Ayiti sèlman yo te fè klaksonn. Alò, non pa m se Jean Claude Vivens pou yon lòt edisyon Prenez, apprenez, comprenez. M swete ke m te byen edifye nou sou mo klaksonn nan jodi an la. M espere ke m te byen edifye nou sou mo klaksonn nan jodi an la. Klaksonn. KLAXON. Penpenp!